Men Bovwa, Viali, m pa kache di w m pa konn kote l ye. Oh! Paske li jwenn yon fi, m pa konnen fi a pran tèt li, li ale, l al viv ansanm avèk fi a. Men mwen menm m pa konn ki kote l ap viv ansanm avèk fi a. Si l ta gon pwoblèm pou l ta kouri bouyi kote mwen. Manman iresponsab. Sa w fè bouch ou di la? Manman iresponsab. Kounya ou menm kounya ou responsab? Pandan tout e 25 ans m fè map leve yon pitit gason wi, kote w te ye pandan tout 25 ans sa yo? Ou gen kè wap trete m iresponsab? Ou pa wè w pi iresponsab pase m? 25 ans Viarly genyen, yon jèn gason sa m ta pral fè pou li la? M fè edikasyon l li rive nan nivo sa kounya, li chwazi al jwenn fi, sa m ta pral fè pou li la kounya? An pou l al jwenn yon fi? M pral fè sik, m pral fè tansyon sou kont li mwen menm. Ok manman. Ok. Se kòmsi M twouve w trè derespektan wi, tande, Beauvoir. Ok. Pitit gason w se pou ou sèl li ye, mwen pa gen dwa sou li. Ok. M pa di w se pou mwen sèl li ye, men w pa gen dwa pou vin kanpe la pou w ap di m iresponsab. Se 25 an m genyen depi m ap okipe byen li. Ok manman, pa gen pwoblèm. M pral fè jèn gason mete men nan kòlèt mwen, m pral fè jèn gason fè m fè sik, fè m fè tansyon, tout bagay. M mande w padon, m mande w padon, ok. M mande w padon. M mande w padon. Antouka. Sèl sa m ap mande w kòm sèvis, aranje w, degaje w, m pa konn sa w ap fè oubyen sa w ap gen pou fè a, pou w konnen kote misye ye, pou ke ou mennen m kote l, pou m chita pale ansanm avèk li, paske m gen anpil bagay m bezwen jere avèk li. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap chache kontak pou m wè si m a, pou m wè si m a konn kote l ye. Nenpòt kote m konnen l ye a, m ap fè w konnen sa k ap, sa k pou fèt la pou m fè. Dakò, mèsi manman. Mèsi. Lavi sa. Toulèka sa yon gwo egzanp pou jèn gason kap pran fanm. Babe, sa gen la? Pa e bwit sa yo, m pa renmen yo. Cheri, ou konnen m pa ka lage kò m konsa nan lari, yon moun vini. Oh oh, ou pa t gentan konnen m t ap vin kote w? Ou byen konnen nou si byen nan lari a. Mwen te oblije reyaji konsa. Non, pa sonje pou sa. Pase. Ay, ou fache pou sa? M pa fache, m konnen m pa t ap ka lòt moun ke mwen menm. Non, ou oblije. Ou oblije konsa. Ou konprann? Paske m gen yon pakèt move je deyò a. Ok. M te vin kote w la pou m di w yon bagay men m konnen m pa pral antann men m vin tante kanmenm. Ou bèl wi. M ap rele sou kò m. Men pou ou. Ok. Apre sa, nou manje? M fè sa, m manje. E ou menm? M fè sa. Sa w te manje? Ah, m pa te fè yon vye manje. Ou pa renmen manje. M pa pran de kiyè. Ok, m pale non cheri, m pa gen twòp tan. E m te bezwen al kot matant mwen. Ou konnen tout sa m ap fè fò m mete w okouran. Men m pa t ap rete non. M te vin di w kanmenm. Pou si ou ta bezwen m ou rele m m pa ta disponib pou m te ka vin kote w konprann. Pou pa t deranje. Ou pral kot matant ou? Wi. Men konbyen jou ou pral fè la? Ben m pap fè jou ki bay jou sa. Yon jou nou pral fè a matant ou? Wi, enben sa m di w, enben. Bon, si yon jou nou pral fè matant mwen, m panse sa pa pwoblèm. Paske n ap rete an kominikasyon, n ap pale, tou sa. Ya. Kòmsi, pou sa w ta anvi wè m pandan jounen an? Bon, m panse wè a, m panse n ap wè. Apèl videyo, n ap pale, m panse n ap toujou ka wè. Bò kot matant ou. Ok. Donk, m mèt ale? Bon, m panse ou mèt ale. Ok? Epi, pa fè dezòd. M p ap fè dezòd. W ap fè dezòd? Non. M ta swete sa. Ok? M ta swete sa. Deja. Bon, ok. Ou mèt ale, so. Bye bye. Ok, chérie. N ap pale, tande. Lè w rive, rele m. Yeah. Depi ti kè m kòmanse fè m tik tak tak, m konn se love, pa gen lòt, pa gen dout nan sa. Li ban m strès, li fè m fèb, li fè m frèt kou ma. M pèdi lang, m pèdi manm, tankou yon kout bwa, m santi m fye pandan m. Yo, yo, Bradley, Bradley! Bradley! Bradley, m konnen w anndan, ouvè m, m gon bezwen k cho la menm. Bradley! Chéri! Chéri m pale w! Cheri, cheri, men Bradley anndan, e pa dat m ap frape la, m gon bezwen la, li pa janm ouvè pòt la. Bradley ouvri. Bradley? Wi baby. Ou wè eksprè l te fè? Eskize m. Sa pase la cheri? Oh. Sa pase baby? Men poukisa w fè sa? Ou anndan l ap frape l di w gon bezwen w pa ouvri. Cheri m t ap byen m pa tande. Ou pa tande? M pa tande non cheri, wè bon wè. Ou fin bèl. Donk ou p ap sispann? Sispann fè kisa cheri? Sa vle di menm yon ti beny m pa ka fè nan kay la anpè tou. Tout sa m ap fè fòk yon vi a li ap detounen m ladann. Men sa m vle w konnen, douch la avè twalèt la e pa menm kote yo ye? Wi, epi m panse Viali te ka kenbe bagay li a. Epi tou sa l te manje, tèlman manje tchaw isit la. Tout sa l jwenn, li manje tout bagay. Bon, li nòmal pou si m ap fè yon ti benyen kounye a l ap deranje m. Men fò m pran tan m pou m benyen tou. Antouka, m vrèman pa tolere sa. Ya cheri. Fè m byen kanmenm. M anfòm wi Kiò, sa pase? M kontan wè w jodi a cheri. Pa plis ke mwen. Paske sa fè lontan m pa wè w. Wi, sa anpil vre men nou fini pa rankontre kanmenm. Men pa di m se travay la k pran tout tan w nan ki fè m pa ka wè w konsa cheri. Bebe kisa l ye ankò? Daprè ou? Hum? Sa ta Men ou konnen fò w bay bebe tan cheri, fò w bay bebe love. Ou konnen depi m te gentan ti kè m t ap vin wè w. Ou konnen w se pasyon m, se sèl pasyon m ti kè m. Ok. M renmen sa. Apre sa, bebe, ou konnen jou ap pase. Sa fè lontan ke ou konnen Pawòl la deja m ansent. Bon, men bebe, okontrè, se kay m ap chèche pou m met w a tou bebe, epi fè voye vètman pou mwen pou m ka bay bebe frechè. Oh. Ok. Ou konn kisa l ye bebe? Yo gentan di fò fè voye vètman pou ou. M gentan santi se yon jèn tifi m pral gen. Ou serye? Yon bèl demwazèl. Mwen m plis kwè se yon gason l ye mwen menm. Antouka, ann tann sonografi a paske se li k ap met nou tou lè de nan limyè. M pito di sa. Se li k ap di nou sa l ye. M pito di sa bebe. Alò, ou ta renmen gen yon gason ou menm? Wi. Ou serye? Kounya Viali, pou dat ou kite kay lan, se jodi a la ou resi sonje ou te gen yon manman Viali? Ah, yo konn di pitit gason pa bon pitit e kounya m wè se reyalite. Pou depi tan ou kite kay la Viali, se jodi a menm ou chwazi pou vini pou vin wè m. Manmi, manmi, tande, tande manmi. M ka konprann sa pa fè w byen. Men nan moman aktyèl, sa k pi enpòtan, se tande fiti madanm mwen. M panse se sa k pi enpòtan. M te bezwen konn Maribelle. M fè sa, m fè tout sa k posib jodi a m pote l ba ou. Wi Viali m te bezwen konn mennaj ou. Men pa paske w jwenn yon fanm Viali pou bliye manman w. Men manmi m pa bliye w, si m te bliye w jounen jodi a m pa t ap la. Demwazèl, ekskize wi si w wè m ap pale konsa devan w. Men ou menm tou ban m fè yon ti adrese m ansanm avè w. Kòman w santi w antanke yon jèn fi pou w pran yon jenòm konsa? Èske l pa t wè sèl mwen l genyen? Se ansanm nou t ap viv, ou pran l ou fè l bliye manman l cheri? Kòman w santi w? M pa fè l bliye w non. M te gen yon ti bagay m t ap regle, m te di konsa ke fòk mwen vin avè l paske m bezwen rekonèt li. Jodi a sa m fè lesansyèl. M pa bezwen kite emisyon m pou ale. Men poukisa nou pran tout tan sa a? Viali èske bliye w te bliye m? Sa k pase poukisa w pran tout tan sa a? Manmi, ou konnen m p ap janm bliye w nan lavi m. A ki enterè? Se paske m jwenn Maribelle m renmen l ou panse m ta pral bliye w? Ou manje Viali? Kòman w ye menm? Chak jou, chak jou manmi m manje. Ou santi w byen kote w ye a? M oke manmi, Maribelle pran swen m. Kounye a e ki sa w met nan tèt ou a? Ou fè kèk bagay nan tèt ou, m pa t janm vle w fè koup. Ou fè koup nan tèt ou? Non, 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 m pa fè anyen manmi. Solèy la cho, m just mete kepi an, men e pa paske m fè anyen nan tèt mwen, oke. Demwazèl, mwen di w sa ankò, ekskize m wi si w wè m pale konsa, se paske jenòm nan kite kay mwen tann dat se mwen k leve l, se nou de a k te nan yon kay, li kite kay la, li pa janm vin wè m. Franchman strès prèske fin ansanm avè m anndan kay la. M konprann manmi, m konprann chéri a. Ok. Men cheri pa renmen m konsa. Enben manmi, jan m te di w lan, m ret kwè jounen jodi a w fè fas ansanm avèk Maribelle, se li menm ki mennaj mwen an, e trè byento n ap gen pou n fè yon pakèt bagay ansanm. E Maribelle, jan m te di w lan tou, sa se manman m, ok, Maribelle. Men manmi, m te di w w ap renmen l paske se yon bèl fanm. Wi, m renmen l vrèman, men m panse omwen ou ta fè l pi konfòtab pou vin wè manmi w cheri. Men manmi, kijan pou l te ye ankò la? Men, se mwen k fè l abiye konsa paske l fè m plezi. Enben oke, m kontan rekonèt ou Maribelle. Men, e jenòm sa a, se ti frè w? Cheri, m pa regrèt ke m te gen w non bebe. Byen pou mwen petèt. Paske w wè tout sakrifis mwen fè pou m te ka posede cheri. M te vrèman bezwen yon nonm nan vi m bebe. Ou kwè m la wi. Wè bebe k ap bat cheri. Ou dwe renmen m sou vant mwen depi sa fè m di m sou vant mwen m ka santi. Bebe kontan wè w cheri, li gen lontan l pa t wè w. Se yon bèl demwazèl. Wi tou bebe. Ok, m ale. Ok, pa gen pwoblèm bebe. Manmi, se jeran lakou a. Ah bon, nou gen jeran tou? Mezanmi, nou vin la m pa pran anyen ba nou bwè. Kounya. Manmi, ou pa bezwen enkyete w. Avan m deplase la, cheri a te gentan fè bagay pou mwen, ok? M ok, manmi. Enben ok cheri. Ah, ou di m ou santi w anfòm, ou santi w byen. M santi m anfòm jiskaprezan. M wè figi a byen anfòm vrèman. Manmi, si m pa t anfòm, ou konnen m t ap retounen lakay mwen. Dakò cheri. Demwazèl, m swete w kenbe la wi, avan nou fè kote nou prale pi lwen an, m swete w kenbe fèm. Ok, m konprann tout sa, m ap jere tout bagay. Dakò ma chérie. Manmi, nou gen pou n al pase fè mache. Ou konnen gen kèk bagay Maribelle ap achte, li p ap ka pote yo, fòk m ede l. Donk nou oblije ale. Ah ok, se sa k fè li mache a jeran. Manmi, ou Ou konnen m pa ka twò fè efò si l pa akonpanye nou pou l pote de seri de sak. Mwen m pa ba w manti, ou konnen depi lontan ou pa t janm vle m fè efò, e sa fè m mache avèk misye. Ou ka tou remake sa. M kontan wè w anpil wi pitit gason m cheri. Apre sa m pa ta swete w pran tout tan sa ankò non, ou va vin wè manmi cheri. Ok? Manmi, m ap vin wè w manmi. Men. Manmi ou konnen depi m wè w m pa ka pa ba w ti blag. Mezanmi m kontan sa wi cheri. M renmen sa anpil. Wi. Ou vin wè w vin fè kè m kontan. Antre anndan al pran ti dlo pou manmi. Pa konn ankò. Men cheri pa konn kay la cheri. Mwen ma montre kay. Cheri ou pa cheri m pat baw edikasyon sa ou pa la jere an twò di ok se pa konsa m te levew. Men machin ou pa. Demwazèl m twouve li gen yon bon jeran wi jeran fre wi m renmen jan nou sèvi avèk la wi. Wi li pa ka mache avèk li sal dèyè. Wi se sa toujou kenbe la. Apre sa, jan m di w la, m ta swete w toujou pran swen pitit gason m, paske m renmen l anpil. Ok. M panse ou di m sa tou. Wi, m di w.